Nan menm nwit Jovenel mouri, m pako konnen si Jovenel mouri, Martine vin jwenn mwen pou Mari. Li vin jwenn mwen toutouni. Men kisa? Bon, mwen gon dam ki rantre, kouri rantre nan lakou lakay mwen toutouni. Epi li vin, li rantre nan chanm nan, epi li pase sou kabann nan, li kouche dèyè m. Se lè m gade se Martine, li leve pran m pou fanm. Menm kote a, se gade m gade mwen, gon mesye ki kouri tout bon, ki rantre nan chanm nan. Kiyès? Se Jovenel. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande. Epi kounye a menm Jovenel di m, kounye a lè Jovenel vini pou l pran Martine, m gon fòs sou mwen ki repouse Jovenel epi Jovenel frape nan mi an. Ok. Woy, m pa t tande sa. Lè Jovenel frape nan, paske pouvwa ki sou mwen. San ou menm fizikman ou pa fè yon jès. Non, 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 non. Ok, wi. Se gon pouvwa ki sou mwen, ki gon pwisans ki sou mwen, li frape Jovenel, epi Jovenel frape nan mi an, nan do. Ok.